Bonjou, ga bonswa, ga kòman nou ye? Se zanmi w frè Plezi ki vin pataje avèk ou la parole de Dieu. Jodi a nou vle pale sou èske yon kretyen ou kretyèn kapab mete bijou? Èske yon kretyen ou kretyèn kapab mete bijou? Èske yon gason kretyen kapab genyen cheve long? Èske yon gason kretyen kapab genyen cheve long? Èske Bondye gade sèlman sou kè a? Èske Bondye pa gade osi sou kò a? Èske kò a pa genyen de trè grand enpòtans nan zye Bondye? Hum! Se ansanm de pwen sa yo ke nou pral diskite ansanm à la lumière de la parole de Dieu. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Sijè sa yo fè anpil pale anpil, anpil deba, e gen de pastè ki fè konprann ke yon kretyen kapab pote bijou. E gen lòt ki fè konprann ke non, yon kretyen pa kapab pote bijou. Gen anpil pastè ki di ke yon gason kretyen kapab genyen cheve long. Dayè, nou wè gen de pastè menm ki gen cheve long. Gen pastè k rasta, gen pastè k dread, etsetera. Gen ki di ke levanjil n ap plede di, o fòk kò moun nan sanktifye a, li pa ekri nil pa. Yo di Bondye gade sèlman sou kè, li pa gade sou kò. Men, kisa Labib di de sa, frè Plezi? Pou dosye bijou a, dosye bijou a vin fè yon pale anpil, se nan Egzòd chapitre 32. Nan Egzòd chapitre 32, vèsè 1 a 4, pandan Moyiz te nan konsekrasyon avèk Bondye, pèp la te rete anba avèk Aawon. Lè yo pa janm wè Moyiz, yo di Aawon konsa, Fè yon dye ki pou mache devan nou, paske nou pa konn kisa Moyiz devni. Hum! Kisa Aawon di pèp la? Wete tout zanno, tout bijou ke nou gen sou nou, pote yo ban mwen. E Aawon itilize bijou sa yo, li fè yon ti towo bèf, li mete devan pèp la, e ke pèp la te adore ti towo bèf sa a. Bagay sa a tèlman fè Bondye fache, an kolè. Hum, fin listwa la, w ap wè se pa de nan mitan yo ki mouri aprè bagay sa a. E depi lè sa a, dosye bijou a, Dye pa vle wè bagay konsa ankò. Hum. Nan Egzòd chapitre 33, Dye di avèk Moyiz, leve, al gad pou wè kisa pèp la ap fè anba a. Al gade pou wè. Hum! M ap di w yon bagay, Moyiz. M te pwomèt nou vrèman ke m ap ba nou yon tè. Men gade, n ap rive nan tè a, se vre. Men se pa mwen menm k ap deplase avè nou, m ap voye zanj mwen akonpanye nou. Nan Egzòd chapitre 33, m ap kòmanse li pou ou apati di vèsè 4. M ta renmen w li tout chapit la. Lè pèp la tande move nouvèl sa a, yon sèl lapèn pran yo. Tout moun refize pote bijou sou yo. Men poukisa, frè Plezi? Paske depi nan Egzòd 32, se dosye bijou sa a ki te fè y al fè yon ti dye pou yo te kapab adore. Donk, tout moun k ap pote bijou sou yo, ou gen yon dye etranje ki sou ou. Se Labib, wi. Seyè a di Moyiz konsa, Di pitit Izrayèl yo, se yon bann moun ki gen tèt di yo ye. Si se pou m ta ale ak yo, menm yon sèl ti kadè, mwen ta fin estèmine yo nèt. Koulye a, se pou yo wete tout bijou yo gen sou yo. E Labib, wi! Han! Lè sa a, m a wè sa m ka fè pou yo. Se konsa, depi sou mòn Orèb, moun Izrayèl yo pa janm pote bijou ankò sou yo. D'où, daprè sa m konprann la a, à la lumière de la parole de Dieu, Dye pa vle pou pitit li pote bijou. Paske dosye bijou sa a, li te fè Bondye fache. E se menm dosye bijou sa a ki fè jenerasyon sa a pa rantre Kanaran. Sèlman Jozye e Kalèb. Jodi a m wè gen anpil moun ki di yo se kretyen, yo se kretyèn, chèn nan kou. M ap gade m wè de predikatè, chèn an kwa nan kou. Kòman w fè w predikatè pou gen chèn an kwa nan kou, pou gen chèn nan kou? Sa sa vle di? Hein? Moun sou chè antanke madan pastè, antanke kè dadorasyon, antanke dirijant, dirijan, zanno. E sa k pi terib la, gen gen twa, kat zanno nan zòrèy. Gen gen chèn nan pye, yo legliz. O, m se tis, m se tis, m se tis. Bondye pa gade sou kò, Bondye gade sou kè, depi kè m bon. M ap gade de moun ki rele tèt yo kretyen salmis, y ap chante pou Bondye. Yo pèse nen, yo pèse lang, yo pèse po bouch, yo pèse zòrèy plizyè kote, yo pèse sousi. Chak dwèt yo se yon bag. Goumèt menm se pa pale. Kisa sa vle di? Chèn nan pye. Han. Si w vle tande sa Labib di, m ta renmen jodi a menm, tout bijou ke w gen lakay ou yo, kòmanse jete yo. Paske Labib pa dakò pou kretyen, pou kretyèn pote bijou. Bon, frè Plezi, tèks ou li a se yon tèks nan Ansyen Testaman. Men kisa Nouvo Testaman di de bagay sa ke w ap di a? An nou li avèk mwen nan 1 Timote chapitre 2. 1 Timote 2, vèsè 9, 10. Tande byen. Je veux aussi que les femmes vêtues d'une manière décente, avec pudeur et modestie, ne se parent ni de tresses, ni d'or, ni de perles, ni d'habits somptueux, mais qu'elles se parent de bonnes œuvres, comme il convient à des femmes qui font profession de servir Dieu. Dye vle pou medam yo abiye desaman, kòrèkteman. Jodi a pou wè de jèn fi ki pral legliz, hein, yo met yon rad klè sou yo, epi yo met tanga sou yo. Tout tete yo, tout tras kilòt yo parèt. Hum! Jodi a ou rive legliz, ou chita sou yon ban, se yon vye sèvyèt ou pran pou mete nan kwis ou, pou bare kilòt ou, pou bare devan w san pidè. Kisa l ye kretyèn, li pral nan syèl, li sove. Dye mande pou medam yo abiye avèk pudeur et modestie, de la simplicité. Jodi a si w gad chè legliz, w ap wè plim je, mekòp ekstra, gwo makiyaj, fa tout koulè, byen klere nan bouch yo. Zòrèy yo menm, se pa pale. Plizyè zanno kretyèn. Swa nou jete Labib epi nou fè afè pa nou, swa Labib toujou preche legliz. Paske mwen jodi a nou vle jete levanjil pou nou fè afè pa nou. M ap di nou sa, depi gen Bib, gen predikatè, levanjil ap preche. Depi se legliz nou wè ki asepte salte sa yo, yo pa legliz de Jezikri. Yo pa gen dwa mete très, ni de très. Fi k ap penyen avèk alonj, Bib la pa vle sa. Fi k ap mete fo cheve, Bib la pa vle sa. Fi k ap lòk tèt yo tankou rastamann, Bib la pa vle sa. Jodi a w rive nan koral legliz pou wè de jèn fi lòk tèt yo. Pil alonj men longè yo sou chè, y ap chante pou Bondye. Dye, Dye, Bondye. Se yon kesyon de levanjil modèn. Hum! Ni dò, yo pa gen dwa mete anpil lò sou yo. Bib la pa vle sa. Ni de pèl. Moun k ap mete bagay klere nan cheve yo, Bib la pa vle sa. E Bib la pa vle pou medam yo mete abiman ki sonktye, ki two chè, ki two koutez. Hum! La Bib wi! Ou pa ka ap achte yon rad byen chè, 4, 5 mil dola ameriken. Se twò. Se la Bib. Donk, dans la nouvelle alliance aussi, Dieu dit, piga medam yo mete bijou, mete lò, mete pèl. Non, Bib la pa vle sa. Donk, se la parole de Dieu. Donk, si w vle obeyi avèk la parole de Dieu, depi jodi a menm, jete grimas sa yo. Nou pa di pou yon kretyèn sal, nou pa di pou yon kretyen sal, non. Men, ou ale twò odela, ma sè. Ok? Ou ka abiye trè senp, trè bèl. Ou pase yon ti bagay trè senp nan vizaj ou, ou konprann? Yon ti bagay nan bouch ou pou bouch ou pa sèk. Epi se tou. Men poukisa ou abiye lè ou gad figi w, figi w sanble avèk yon madigra, avèk yon vye mekòp? Hum? Moun derekonèt ou. Kisa sa vle di? Kretyèn. Jodi a levanjil nou vle tande a, se levanjil k ap fè kè nou kontan. Rete konsa, nou bèl konsa. Ou rive nan legliz, tout moun ap wè tras kilòt ou, kretyèn. Hein, y ap wè tout lonbrit ou, kretyèn. Zanno agoch, adwat, kretyèn. Ou pèse tout kote, kretyèn. Kretyèn ki kote? Hum. Bib la pa vle pou yon kretyen, yon kretyèn pote bijou. Èske yon gason kretyen kapab genyen cheve long? Jodi a m wè gen pastè k dread, gen pastè ki gen long cheve. Tande sa Labib pral di nan 1 Korentyen chapitre 11, le verset 14. La nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas que c'est une honte pour l'homme de porter de longs cheveux? Se yon wont pou yon gason gen cheve long. E m ap di nou sa. E m ap redi sa ankò. E m te di sa nan yon mesaj mwen. Depi se nèg k ap kouche, chita nan fouk fi pou yo penyen tèt yo, yon bon lè y ap wè règ yo vini. Ou pa gason pou ap chita. Jodi a, jodi a m wè tout jenn gason, yon ti ponpon cheve, y ap trase l fè makak nan figi moun, yo menm legliz, yo salmis, yo sesi. O, o, ki kote bagay sa yo ekri? Se yon wont wi Bib la di. Se yon wont. Yon gason pa gen dwa gen cheve long. Èske Bondye gade sèlman sou kè frè Plezi? Èske Bondye pa gade osi sou kò? Kisa Labib di de sa? Paske gen anpil moun k ap preche ki di, a Bondye se kè a l wè, se pa kò a. Tande byen. 1 Korentyen chapitre 9, vèsè 19, 20. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit? Votre corps, c'est le temple du Saint-Esprit. Votre corps, c'est le temple du Saint-Esprit qui est en vous, que vous avez reçu de Dieu et que vous ne vous appartenez point à vous-même. Car vous avez été rachetés à un grand prix. Glorifiez donc Dieu dans votre corps et dans votre esprit qui appartiennent à Dieu. Donk, ou dwe bay Bondye glwa, non sèlman nan lespri w, nan kè w, e osi nan kò w. Ou pa ka fè sa w vle ak kò w. Jodi a m tande, bon mwen m ap fè yon levanjil New York, ou konprann, yon levanjil Etazini, yon levanjil Kanada, m ka fè sa m vle. Sa e bagay Kanada, sa e bagay New York, men e pa Bib. W ap fè radòt pa w, men e pa Bib. Bib la pa vle sa. Se pou kò w, se pou lespri w, se pou nanm ou pwòp devan Bondye. 1 Thessaloniciens chapitre 5, le verset 23. Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier, et que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps, soient conservés irrépréhensibles lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. Ni lespri w, ni nanm ou, ni kò w dwe konsève pwòp. C'est la parole de Dieu. D'où, yon kretyen pa ka pote bijou, yon kretyen pa ka genyen long cheve. E Bondye pa gade sèlman sou kè a, Bondye gade osi sou kò a. Que le Seigneur vous bénisse.